M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou tout sa ki kapab fè yon bebe kriye anpil. Defwa timoun nan nan kay la, li tèlman ap kriye donk ou pa ka konnen sa l genyen. Nan videyo sa, m pot tout bagay ki kapab fè yon ti bebe kriye anpil. Pa bliye, pataje videyo a lè w fin gade l, silvouplè. Abòne si w poko abòne, like, kòmante. Sa ap pèmèt ke anpil moun konnen ti koze e anplis w ap ankouraje travay la. Èske nou la medam? Avan m ale pi lwen nan videyo a, m ap fè w konnen ke plè se youn nan fason ke bebe yo eksprime yo. Bebe yo nou konnen ke yo poko ka pale, donk atravè plè, yo eksprime tout sa ke yo vle fè moun nan antouraj yo santi. Premye bagay ki ka fè yon bebe kriye. 1 gen yon kouchèt ki sal, sa vle di si kouchèt la gen swa pipi oubyen tata, bebe an ap kriye anpil paske li pap ka sipòte bagay ki sal sou li. Dezyèm bagay ki kapab fè yon bebe kriye, se si ke bebe an bezwen prezans manman li bò kote l. Pa bliye, lè timoun yo piti anpil, lè yo nan de 1 a 4 mwa, jiska 5 mwa tou, yo toujou bezwen prezans paran yo pre yo. Yon lòt bagay ankò k kapab fè bebe yo kriye, se si ke bebe an grangou anpil. Oubyen tou, si bebe an swaf. Sa yo kapab fè bebe kriye anpil. Bebe kapab kriye anpil tou si bebe a yon kote ki fè cho anpil, oudimwens si bebe a frèt anpil. Tout sa yo kapab fè yon bebe kriye anpil. Se pou rezon sa, si nou remake ke bebe nou an kriye anpil, fò nou kòmanse chèche konnen si ke li pa gen youn nan sa m sot di avan yo e sa m pral di aprè yo. Bebe kapab kriye anpil tou si li gen vant fè mal. N ap remake ke lè yo gen vant fè mal, yo kriye epi y ap tòde, yo gen tandans ap peze ti vant yo. Yon lòt bagay ankò kapab fè bebe kriye anpil, sa m konnen n ap tann li, se lè bebe sou fè pès. A wi, lè bebe yo sou fè pès, n ap wè ke yo kriye anpil. M konnen n t ap tann sa. Yon lòt bagay ki kapab fè bebe yo kriye anpil, se lè ke y ap fè dan. Akoz de jansiv yo ki konn anfle dèfwa e ki vrèman sansib, n ap wè timoun yo vrèman rechinya. Yo kriye anpil lè ke y ap fè dan. Timoun yo tou konn kriye anpil lè ke yo gen dòmi. Lè yo fin kriye sa, nou kapab remake ke touswit ke yo fin kriye, dòmi toujou pran yo. Donk, depi timoun yo gen dòmi, y ap kriye. Si timoun nan gon malèz, oubyen tou, si timoun nan gen fyèv, sa kapab rive ke li kriye anpil. Bebe yo konn kriye anpil tou lè ke yo gon rad ki twò sere yo. Se pou rezon sa manman depi rad la twò piti pou bebe, pa mete l sou bebe ankò. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an.